Janvye 2022. Au cours de cette année, gon gwo etwal ki briye, k ap fè le grand voyage. Et ceci, se sibitman. E nou pa wè kiyès, men se yon atis k ap bay pwoblèm, k ap souke mond mizikal la. Radio Mega. E lè nou ajoute pou 2022 a, 2022 a ap gen gwo bagay ladan l, ap gen yon entèvansyon militè ki gen pou fèt ladan l. 2022 sa ap gen anpil moun k ap mouri. E 2022 sa, jan nou di a, les abeilles s'affronteront, les serpents viendront, sonje sa. Sonje ane sa, chif li se 6. Radio Mega. Pa bliye sa, e nou pral pran poz la, n ap tounen sou gwo radyo a, Radio Mega.